M pa ka pa renmen w vre cheri. Mwen m renmen fanm po jòn. Baby, ou wè, nan beach nou prale a, wè ti bikini vè a, se li m ap fè. Bikini vè la? Ah cheri, m pa. Li bèl vre men pa li m renmen. Ou konnen m renmen jòf mwen. Ou wè ti bikini koulè woz la, sa w gen ki gen 2 kòd. 2 kòd mare sou kote avèk mwen, m wè w gen soutyen li mare, li menm pou w mete. E mwen menm pou ka toujou wè ti plim, ti plim yo pou m renmen lè plim yo soti sou kote kilòt la, lè plim ki anba lonbrit yo. Mwen m bezwen pran jòf. Ou konnen m renmen, m renmen ti jòf pwèl mwen baby, pa fè sa. Lòt bikini, lòt bikini. Ou pale de plim. Ou konnen fò m raze yo. M te gentan raze yo deja. Sa w di m la? Wi m raze yo paske nou prale nan beach. M pa ka ale avèk bagay ba sa yo sou mwen. Kòmsi plim ki anba lonbrit yo ou raze yo? Wi cheri, bagay sa yo pa alamòd ankò. Ou touye m. Ou konnen m renmen pwèl baby. Ou retire plim ki anba vant yo, bon nan kisa m pral pran feeling mwen? Ou ta gentan di m ou renmen yo m ta koupe sèl an. Ou touye m. Pou jan m renmen pwèl yo baby, ou wè m konn ap pran plezi m a pwèl yo. M renmen lè ti branch pwèl yo soti sou kote bikini an. Ah ou ta gentan di m sa. M ta mete yon lòt bikini pou yo pa t wè. Ou ta wè Cheri ou touye m. Cheri, cheri m renmen feeling pwèl mwen. Ou te dwe di m w ap raze pwèl ou. Ou pa dwe. Men paske m konnen bagay sa yo pa alamòd. Cheri, ou pa dwe raze pwèl ou san w pa di m. Ou konnen m renmen pwèl ou, ou konnen m renmen jòf. Ou wè m konn ap rale ti plim yo anba lonbrit. M pa renmen lè w fè m sa cheri. M pa renmen sa chouchou. Ou konprann? Non, ou konnen m renmen pwèl, dezòmè pa fè sa ankò. Baby, m renmen w anpil. M renmen stil ou. Ayayay! Ou konn sa m plis damou nan ou? Se fason w souse tete m. Ou gon jan w souse tete m. Ayayay! Oh Lia. Oh, kisa? Ki nèg sa? M pa sonje m rekonèt mesye sa non. Ou pa sonje w rekonèt li? Oh. Gade m byen pou wè sa, m wè w kanpe w ap bay blag avèk yon moun, ou pa sonje w rekonèt moun sa? Ki moun sa? Lia! Kiyès sa? Kiyès moun sa m mande w? M pa sonje nou non. Makenlove. Ou di w pa sonje? Kisa w? Makenlove, m pa konnen. Makenlove cheri, oh. M wè w kanpe avèk yon mesye, ou di w pa konèt mwen. M pa sonje. M pa sonje w, m pa sonje w. Ou ka raple m kiyès nou ye paske m pa konn kiyès nou ye. Mèsi. A kiyès w ap pale? Avèk Makenlove, avèk misye w ap pale oubyen mwen menm? M pa rekonèt ou. Ou pa rekonèt mwen? Non. Ou pa rekonèt mwen tou? Thank you. Ok Lia. Ok, bye bye. Oh! Apa moun pa mal pou antrave? Oh! M ka fè yo sezi. Pa kite.